Non pa m se Figaro Gaston. Mwen bay tèt mwen yon ti non jwèt ki rele Ayisyen Je Kale sou entènèt la. M ap fè videyo sa pou m ede nou konprann kèk bagay ke nou dwe fokis sou li, Ayisyen. Nou nan yon sitiyasyon espesyal ak Ayiti jounen jodi a, kote ke gras ak entènèt la ki ban n posibilite kote nou kab pataje enfòmasyon, nou kab dyaloge, nou kab konstate de bagay k ap pase, de bagay ke nou pa t gen chans fè nan tan pase yo. Ebyen, sa pèmèt ke jenès nou an ap poze kesyon, ap chèche konprann kisa k ta dwe fèt pou retire peyi Dayiti kote l ye a. Kòm nou konnen, daprè anpil analiz ke m fè avèk nou, m toujou di nou ke gon erè ki te fèt nan, touswit apre n te fin batay pou libète a, ebyen, nou fè tèt nou pase kòm yon pèp ki dwe travay ak blan, ki lakoz ke tout bagay ki egziste nan peyi nou, se yon moun po wouj ki mèt li. Rezon an, se paske nou plis ap revandike pou yo ba nou sa nou bezwen, ba nou djòb, kreye travay, nou pa met nan tèt nou ke se nou menm, ti nèg nwa, natif natal, pitit Desalin ak Kristòf yo, ki gen responsabilite pou kreye antrepriz, pou devlope richès nan peyi a, pou pèmèt ke nou menm menm nou vin mèt tout antrepriz k ap bay sèvis nan peyi a. Se sa k lakoz ke tout bank ki nan peyi a se pou yon moun, majorite moun po wouj, tout biznis k ap bay moun djòb se yon moun po wouj, piske nou pran tèt nou pou yon pèp ki la, nou pa nan esklavaj ankò, men nou dwe jwenn djòb. Men nou pa konnen se nou menm menm ki pou kreye djòb la, e nou pa met estrikti an plas pou pèmèt ke nou kapab kreye djòb pou bay youn lòt yon travay. Ke w pran moun k ap travay tè a, li pa pran tèt li kòm yon moun k ap eksplwate tè a a yon nivo kote ke li gen yon responsabilite nan travay tè a pou l devlope sa l ap fè a, pou l eksplwate tan l ak espas ke l okipe a. Ou pran pitit moun k ap travay tè a, li menm k al lekòl, ebyen li jis kanpe l ap gade tè a, piske l al lekòl, li p ap ni travay tè a, ni eksplwate sa ki sot nan tè a pou l ta transfòme l, pou l fè yon lòt bagay avèk li. Pwoblèm sa yo bezwen korije. So, nan moman sa a, mwen m fè efò pa m, pataje de twa mo avèk nou pou ede w konprann ke nou dwe pran konsyans de tèt nou, nou gen yon peyi ke se nou menm menm ki mèt peyi a, se pa yon lòt moun, lòt koulè moun ki pou sot lòt kote pou vin ban nou travay. Se nou menm ki pou antann nou ak tèt nou, pou n kreye pwòp antrepriz nou, pou n al lekòl, pou n pran fòmasyon ki nesesè, pou n kab idantifye kisa pou n eksplwate pami tout sa ki egziste nan espas ke nou okipe a, ke se tè a, ke se wòch yo, ke se dlo a k ap pase sou tè a, ebyen se nou menm ki pou etidye, analize sa ki egziste yo, pou konn kisa n pral fè avèk yo, kijan n pral transfòme yo, regwoupe yo, e distribiye yo pou fasilite moun jwenn sèvis e tout kalite sèvis nan kote n ap viv la. Se bagay sa yo m jije ki manke, ki lakoz ke anpil nan nou ap mache toupatou, di n ap chache lavi lòt kote, piske pa gen lavi nan peyi nou. So travay sa yo, mwen menm avèk ou ka fè yo. M pa ka fè yo pou kont mwen. M gen de travay ke m ap fè, men m gen sèvis ke m bezwen, m gen de patisipasyon pa w ke m bezwen pou pèmèt ke mwen menm mwen reyalize rèv pa m nan. Rèv pa m se viv nan yon peyi ki kab pèmèt ke mwen gran kote m ap viv la, pa rapò a sèvis ki disponib pou moun k ap viv nan espas ke nou okipe a. Rèv pa m se sèvi moun ki nan anviwònman m, pandan ke mwen bezwen sèvis tout lòt moun pou m viv. Paske m pa kapab alafwa doktè, enjenyè, agwonòm, kiltivatè, chany, chofè, eksetera. So, sa vle di ke kèlkeswa sa mwen menm m ap ofri kòm sèvis, m ap fè efò pa m pou m ofri yon sèvis de kalite ki pou fè valè m kòm moun. E m konnen ansanm de nou, nou tout ansanm, k ap eksplwate espas n ap viv la, k ap eksplwate tan nou, pandan n ap mete konesans nou, savwafè nou, a la dispozisyon lòt moun ki nan anviwònman an, ebyen sa ap fè valè espas nou okipe a, sa ap fè valè peyi a, sa ap fè valè pèp la, e sa ap fè valè travay zansèt nou yo te fè lè yo te batay pou ban nou libète sa a ke n ap jwi jounen jodi a. Tankou m toujou di nou, pa gen yon peyi sou planèt sa ki ka konpare istwa yo ak istwa peyi Dayiti, kote zansèt nou yo te trase egzanp pou yo te pwouve moun tout koulè, ke w nwa, ke w blan, tout moun se moun, kèlkeswa koulè po yo. Pèp ayisyen, sonje byen videyo sa a se yon videyo ki pou raple w ke mwen menm avèk ou, Ayisyen natif natal, nou te batay pou libète, nou granmoun on moso tè, se tè pa nou li ye. Se nou menm ki pou antann nou pou n konn kisa n ap fè avèk li, kijan n ap eksplwate l, kijan n ap viv sou li. Se pa on blan ki pou sot on lòt kote vin ba nou djòb. Se pa on blan ki pou vin fè bank. Se pa on blan ki pou vin fè kèlkeswa ekipman nou bezwen pou n travay. Se nou, Ayisyen, ki pou fè l. Si nou bezwen bank devlopman, se nou menm pitit Desalin yo ki pou fè l. Se pa on blan k pou vin fè l. Se pa on milat ki pou fè l. So se bagay sa yo m jije k manke nan sosyete nou an ki fè m fè videyo sa pou m ede w konprann. So videyo sa ke w pral resevwa, ou menm lè w resevwa l w ap pataje l ak on lòt zanmi pou ede plis zanmi konprann. Pou n kab chita pou n kesyone tèt nou sou kisa n pral fè pou n mete sa ke n ap mande yo an plas. Pou pitit mwen ak pitit ou pa vin ap plenyen jan mwen menm avèk ou ap plenyen jounen jodi a de tout sa nou te dwe jwenn ke nou pa jwenn. Tout sa nou panse nou te dwe jwenn, nou gen yon responsabilite pou n mete l an plas, pou n konstwi l, pou n bati l kite pou jenerasyon k ap vini yo ka jwenn ni, pou yo pa kontinye ap plenyen jan mwen menm avèk ou t ap plenyen jounen jodi a la. So mwen menm mwen pran responsabilite pa m, mwen gen de travay ke m ap fè pou m ede popilasyon sòti kote l ye a, men m pa ka fè anyen pou kont mwen, m bezwen patisipasyon chak grenn Ayisyen pou ke nou kab konstwi tèt nou, pou n eksplwate espas n ap viv la, pou n eksplwate tan nou. Nou konnen fòk nou aprann metye pa rapò a kalite sèvis ke nou bezwen bay, pou n idantifye nan kisa nou vle patisipe, kisa k manke nan anviwònman an, kisa nou ta renmen ki egziste nan sosyete, nan kominote ayisyèn nan, kisa nou ta renmen pitit nou vin jwenn kòm enstitisyon nan peyi a pou ke yo viv, pou ke nou kab jwenn bon sèvis, bon lekòl, bon lopital, bon jistis, ebyen mwen menm avèk ou, nou gen responsabilite pou nou travay, pou nou konstwi sa a pou nou kite pou timoun nou yo. Kite pakèt lajan nan bank pou pitit ou, p ap fè l viv byen nan on peyi kote timoun ap dòmi san soupe. Nou pa kapab fè tèt nou pase kòm on pèp ki la pou sèvi lòt moun, lòt koulè. Tout bagay ki pa devlope nan peyi a, n ap mande on blan pou vin devlope l. Se pa blan k pou vin devlope l, se mwen menm avèk ou. M gen de travay ke m ap fè, ke m ap anonse nou nan videyo sa a. M ap kreye on seri de pwogram ki pou kreye richès anndan Ayiti. Paske mwen dekouvri ke richès se pa yon bagay ki anba tè, se nou menm ki pou kreye l. Se pa gaz ki richès peyi a, se pa lò ki richès peyi a. Si se pwodui minyè yo ki te richès yon peyi, ebyen nou t ap di kontinan afriken an t ap kontinan ki pi rich sou planèt la. Men se pa sa nou wè. Sa vle di ke sa ki pi enpòtan se fason nou sèvi moun, se fason nou kreye enstitisyon ki pou fasilite la distribisyon dè byen e dè sèvis. Sonje mo sa byen, se de mo ke m envante, se de mo ke m chèche pou m wè kòman m kab ede nou konprann kisa ke nou bezwen pou nou viv. Tankou m wè gen de moun ki pran plezi yo piske yo chèf, piske yo se yon otorite, ebyen yo vyole lalwa. Ebyen lalwa se de kondisyon ke nou pase pou nou ka viv ansanm. Se depi nou youn ap vyole l, ebyen l ap kreye pwoblèm, e pwoblèm nan pral gen konsekans, e konsekans lan kiyès ki pral peye l? Ebyen se pitit ou, se pitit mwen, se pitit pitit mwen, se pitit pitit ou. So si nou vle konstwi yon espas ki te pou jenerasyon k ap vini yo ka pran nou kòm referans, menm jan nou menm jounen jodi a n ap pran zansèt yo kòm referans ki te batay pou libète. Tout jounen n ap frape lestomak nou, nou santi nou fyè paske gen nèg ki te pran desizyon mete vi yo an peril pou te ban nou libète. Ebyen, jounen jodi a, mwen menm avèk ou, nou gen responsabilite pou n kreye yon espas pou nou viv byen, pou n kite yon bagay pou timoun k ap vini yo ka pale de nou. Menm si nou menm, nou pa jwi sa n ap kreye a, men n ap kreye l pou jenerasyon k ap vini yo ka jwenn yon espas pou yo viv, menm jan zansèt nou yo te fè sakrifis. Yo te fè l pou mwen menm avèk ou, pa t gen chenn nan pye nou jounen jodi a la. Non pa m se Figaro Gaston, ti non jwèt mwen se Ayisyen Je Kale sou entènèt la. Mwen panse ke gon w jou je Ayisyen gen pou l kale. Alò se pou sa m bay tèt mwen non sa a. E m ap fè travay pa m, ou menm pran responsablite pa w, pataje videyo sa a sou tout paj ke w panse ke yon Ayisyen ka tande l pou ede plis Ayisyen pran konsyans ke nou gen yon responsabilite pou n konplete rèv zansèt yo te gen pou nou lè yo te batay pou yo fè n pase kòm premye pèp nwa lib ak endepandan sou planèt sa a. Egzanp sa a, nou dwe kenbe l, nou dwe konstwi l. Se chak minit, chak inèdtan, chak jou pou n kesyone tèt nou sou kisa n ap fè pou n konpòte nou pi byen, pou n bay moun ki nan anviwònman nou bon kalite sèvis san koripsyon, pou n ka fè referans ak idantite nou kòm pèp, pou lè moun ap pale de nou, pou l pran de bagay ke n ap fè ki bon kòm referans. Pèp ayisyen, m swete ke w satisfè de videyo a, e si w ta renmen plis Ayisyen tande pou yo pran konsyans ke nou gen yon responsablite pou n travay pou n konplete tèt nou kòm yon gran pèp, ebyen w ap pataje videyo sa a pou pèmèt ke lòt moun ka tande l. So, m panse ke m ap repale avèk nou lè m gen yon ti chans. Se te Figaro Gaston ki t ap sèvi w. Mèsi tout moun.